Coucou mes anges, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a ankò, mwen byen kontan rantre lakay nou avèk yon nouvo videyo ki se yon videyo prank. Jisteman, avan n ale pi lwen nan videyo a, n ap pran ti tan pou nou remèsye chak grenn moun ki deja abòne. Mèsi, mèsi, mèsi a ou menm ki abòne. Mèsi a ou menm tou ki ap gade ki pa abòne. Nou espere ke videyo sa se li menm ki pral motive w ki fè w abòne. Kite yon like, yon kòmantè, di nou nan seksyon kòmantè la ki jan de videyo ou ta renmen nou fè pou ou, epi n ap fè l pou ou. Pa bliye pataje avèk yon lòt zanmi, fanmi, ou p ap regrèt. Jan m di nou deja, se yon prank m pral fè. M pa konnen si l ap pase byen paske m poko fè prank ditou. M di ke tal si m te fè ti prank sa, m pral fè prank lan sou yon kouzin mwen. So, rete la. An nou swiv pou nou wè ki reyaksyon kouzin mwen an sou prank sa. M pral rele l nan telefòn paske li pa la. Ok, m pral rele l pou l kapab vini lakay la pou m ka fè prank lan sou li. Nou wè, la, li te gentan salye m maten an la. Li gentan salye m, m poko reponn li. Li rele m, m poko reponn li. M jis kite pou m fè yon sèl rele l pou m ka tou fè l vin la, ok? An nou swiv ansanm avè m. Pa bliye pataje, kòmante, kite yon kòmantè pou nou souple. Pataje ak yon lòt zanmi. Di nou sa w ta renmen nou fè. Abòne cheri. Abòne please. Se gratwi. Abòne. Ok? M pral rele l nan telefòn pou m wè si l disponib. M pa pli mal non madanm, e ou menm? M anfòm ak Jezi, e ou menm kòman w pase nwit? M pa pli mal non. E timoun yo? Yo pa pli mal non. M te di w vè kilè pou m vini, mwen potko reponn. Wi, m potko reponn, m t ale nan wole a, m t al tcheke bagay pou m ka fè bwat pou Angie, ou konnen demen se dènye semèn lekòl li. Afè bwat sa se yon kòve, yon san plis toujou. Wouyy, enben, sa n ka fè madanm, nou pa ka. Wi, nou oblije. Bon, isit pi fasil, ou jwenn bagay yo, ou ka al nan makèt jwenn bagay yo. Ayiti, dèfwa lajan lanmou w ap chèche ti detay yo pa menm ka jwenn yo vre. E sa wi. Bueno. A kilè w ap vin la? M gon bagay enpòtan wi pou m esplike w. Ah, enben, e ou m t ap tann di m vini wi ki fè m potko vini. M gentan lave cheve m, m aranje. Ah, m gon bagay pou m esplike w madanm. M ap tann ou. Enben ok. Enben ok. M ap vini. Dakò. Ok, bye. Bye. L ap vini. L ap vini. Rete la. Gade yon moun mesye. Gade yon moun m ap tann. Men mwen madanm, men mwen. Kòman w ye la madanm? M la wi. Ou pral sòti? Non, m te sot nan wole a. Oh oh, epi byen fre konsa. M tou rete la, m ta fè de twa ti videyo TikTok. M wè m tou kite telefòn nan nan. Ou te di m bezwen m wi men mwen. Bagay wi, m bezwen esplike w la pitit. Di m non. Bagay kijan m esplike w bagay sa sè m. Ou ka di m pa se sekrè kache pou remèt li fò gon bagay fò gon moun pou fè konfyans pou pale avè l pou di sa w santi pa gon pwoblèm. Non. Bagay sa difisil bagay kijan m ta di w sa. Di m li non. Kounya la menm. Ou konnen m ansent? Ou ansent? Moun konn ansent lè ou pa gen mari nan lakay ou. Lè mari ou pa la, mari ou pa isit ou ansent. Kòman ou fè ansent? Bueno. M ansent. M soti ak yon mesye yon sèl fwa, pitit m ansent. Oh, ou ansent? Wi. Men sa ou pral di mari ou kounye a? Kòman w ap jere sa? Enben sa m ap jere. Kòman w ap di kijan m ap jere sa plis? M ap etire l? Oh non, non. Pitit e rich, yo, menm lè yo di pitit e richès, malèrèz pa richès, konsa, san w pa ka leve l, men depi w wè Bondye gentan montre w, depi w wè Bondye deside ba w pitit, sè ke li wè w ka leve l. Jete pitit pa ladan. Sa Chris la ap di la? Sa w ap di la Chris? Bon, kisa pou m al di mesye a? Bon, m di w bagay, gen pitit ki vin nan lavi w, se benediksyon l pote pou ou, e miltipliye l miltipliye lavi w. Dèfwa se konsa Bondye vle pase avè w, li ba w pitit. Ah! Si se pou mòd pase sa, sè m pa bezwen mòd pase sa. Oh! Bondye, Bondye, bon, e Bondye k bay pitit. Oh, gen moun k ap jene k dèyè pitit wi, sè m. Ou pa konn sa? Gen moun k ap jene k dèyè pitit wi. Tande sa madanm nan di m. Gen moun e jèn y ap fè. Mwen m pa bezwen, sè m. M pa bezwen paske se pa pou mwen. Bon, sa m pral esplike l. Gen yon sèl pitit pa pitit. Nèg la ka kite w, men pitit la p ap kite w non. Demen si ou pa konn sa pitit sa ka ye nan lavi w, kisa l ka fè pou ou. Bon, m rele w pou ban m yon konsèy la, men kounye a w lage m nan tou nèt. Bon, sa m pral di lè w di m konsa, yon sèl pitit pa pitit, yon sèl sesi pase lòt bò a. Yon sèl pitit pa pitit non sè pa m. Pitit sa demen si te vle ou pa konn ki chans li ka pote pou ou. Souvan apre ou fin fè yon pitit e lè sa Bondye ouvè pòt pou ou. Si Bondye te chwazi ba w pitit la e paske l gon rezon ki fè l ba ou li kite w ansent pou yon lòt moun. Gen dwa moun ki nan lavi w la Bondye konn pou ki rezon moun sa te gen dwa brale men pitit la pa brale. Non Chris non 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 non. Pitit se benediksyon de Dieu wi cheri. M ap konseye w retire pitit la e pa li ki rèv on moun e pa objektif la sa. Chak pitit ki vin nan lavi w Bondye gon rezon pou sa. Gon rezon. Bon jan Sendomeng difisil la madanm sa map fè a pitit sa. Wap viv, wap viv, wap viv. Wap viv paske pitit se benediksyon li ye. Ou wè depi timoun nan fèt lap okipe nan tout sans. Pa gen pa okipe. Bon kòman m pral esplike mari m bagay sa? Kòman m pral esplike mari m bagay sa m gentan gen 2 mwa la. Bon. Mwen sèl sa m ka di w, nèg la ka kite w men pitit la ap la toutan. Tout moun konn fè yon erè, tout moun ka fè yon erè. E lòm nou ye nou pa pafè. Tout moun ka fè yon erè. Konn lavi a e konsa l ye, ou ka fè yon esperyans paske kout foud la egziste, ou te ka pran yon kout foud pou yon moun epi tou ou tonbe ou ansent. Men objektif jete pitit la li pa ladan. Paske Bondye li menm bay moun li vle pitit, li beni zantray moun li vle. E pa tout moun ki gen chans gen ensten matènèl, ki gen chans pou Bondye beni zantray yo. Gen moun ki marye k ap lamante dèyè yon pitit. Si Bondye ba w pitit se gras. Se konsa l chwazi ba ou l, si Bondye pa t chwazi ba ou l konsa, pa konsa l t ap ba ou l non. Mwen m pa bezwen mòd gras sa yo. Se gras li ye. Moun ki nan vi w la ka sòti, men pitit la lè w fin fè l li p ap sòti. Gen dwa li k pot plis jwa nan vi w. E konsa lavi a ye. E mizè m pral pase wi Chris. Dabò w konnen. Nan kòmansman toujou gen sa. Pa gen kanaran san dezè fòk gen sa yo. Epi ou ka lè w leve w ap leve a plis fòs. Depi w tonbe lè w leve, objektif ou se leve a plis fòs. Yon pitit pa echèk. Yon pitit pa echèk oken fanm. Gen pitit ki echèk wi Chrisla. Oh non mwen m pa wè l konsa. Imajine w ou pap fè anyen Sendomeng. Biznis mwen pa banm anyen. Mwen prèske kounye a e bagay online mwen vann. Ou konnen m te remèt lokal mwen, m pa fè biznis nan lokal ankò. Men kounye a la m pral lage avèk yon pitit Sendomeng, bagay sa yo. E m pa menm di moun nan m ansent pou li a, m pa menm di l bagay konsa menm. Men, nan lavi menm jan tout moun merite yon dezyèm chans, timoun nan li menm li merite yon chans tou. Li pa, sa ka rive tout moun, kon sa konn rive tout moun paske lòm nou ye, nou pa pafè. Sa pa vle di kòmsi retire pitit la se li ki solisyon an non. E lòm nou ye, sa ka rive tout moun. Pitit sa demen si Dye vle m di w li gen dwa e li k reyisi vi w, e li k son moun ki pote siksè pou ou nan lavi w. Paske nou pa konn sa Bondye rezève pou nou. Pitit se benediksyon li ye anplis. M pap janm konseye yon moun retire pitit nan lavi. Non pitit se benediksyon. Nèg ki nan lavi w la li ka kite w men pitit la pap janm kite w. Pitit ou ap toujou la pou ou. Lè w fin fè pitit sa gen dwa li rann e ou k souri plis nan lavi w konprann. Fè pitit ou, Bondye ap montre w jan pou pase. Okontrè lè sa tout afè w ka mache byen paske souvan e konsa Bondye gen dwa te chwazi ba w pitit, yon lòt pitit e konsa l ye. Nou pa konn destinasyon nou. Men senpleman ou konnen w tonbe, lè w ap leve, w ap leve ak plis fòs. W ap gen fòs ak kouraj pou w grandi pitit la. E konsa bagay la ye. Pa gen moun ki pa fè erè. Men gen de erè, ou pa tande, pa gen moun ki pa fè erè, men gen erè ou pa ta dwe fè, Chris. Gen erè ou pa ta dwe fè. Wi, m ka konprann, men kout foud egziste, sè m. Se lòm nou ye. Se lòm nou ye, m pa ka jije w. M pa la pou m jije pèsòn vi moun. Konprann? M pa pral di w pa t dwe fè l ou t sesi se lòt bò. Mwen tout sa w k fèt m toujou di l pa la pa aza, ke Bondye li menm fè sa l vle. Sa se konsèy pa m. Sa se konsèy pa m. Ou menm ou gen dwa wè l nan lòt sans, mwen menm se sa m ap di w, m p ap di w negatif la. E sa k pozitif la m ap toujou di w. Paske anpil moun sou tretman la pou Bondye ba yo yon pitit. E konsa Bondye chwazi ba w pitit. Di Bondye mèsi. Anpil fanm la gen pwoblèm yo pa ka gen pitit. E konsa Bondye bay pitit. Bueno, sa vle di w ban m konsèy fè pitit la. Ya. W ap okipe pitit sa pou mwen? Oh, m ap ede w nan sans m kapab. E prank m prank ou wi sè m. Ah, prank ou prank mwen la, ou serye? Wi, prank m prank ou. Ah, machè, ou ta touye m. Serye konsa w prank mwen? Prank m prank ou, vini, vini. E prank m prank ou, kote m gen 2 zan m al pouse pitit. Timoun, men fi a ban m konsèy pou m fè pitit wi. Eske nou wè madanm sa bon moun? Li banm konsèy poum pouse pitit la, fè pitit mwen, pitit la sesi, pitit la dat. Kounya la menm pa ansent konsa ou tap dim Chris. Oh m pat panse, enben konsa m tap toujou diw li, mwen m pa panse son prank ou tap prank mwen konsa, m panse son reyalite, m panse se lòm li ye. Non. M panse kèk tiktok wap fè ou kite telefòn ou la, non m pa fè, m pa panse se manti. M te gentan konnen menm lè lage telefòn nan la m tap toujou prank ou paske Nou konnen m pa konn fè prank. M pa konnen. M pa konnen. Di Team Shade. Team Shade. Bye guys.